m fè m mal sou wòch la. Men jan m nan tou. Waw. Sa fè. Salut. Ok la baz, poze la. Anfòm. Yo, bon m di nou, m sot fè l kounya la, wi. Oh, bagay sa tèlman bon baz, m pa, kounya m sot fè l la, hein? M pa konprann sa w fè la. Ou vle di ou pa konn fè l? Men nou pa konn de kisa w pale. Bagay sa tèlman bon, m sot fè l la, m pa ba w manti menm, m santi se yon soulajman, m fè l, bon m di m fè l on fwa. Regrèt m pa ka fè l de fwa, hein? Kisa l ye la menm? M sot abòne avèk chanèl Dayana Production. Oh, nou fè l deja! Oh, Dayana best! Yo, Dayana best. Nou pa janm pa la. Yo, sa fè pa m byen, bon ti bagay menm. Bon bagay nèt, wi, se. Wi. Vwèman, nou renmen l anpil. Nou poko fè l? Nou fè l deja. Sa bon anpil, wi, timoun. Wi. Bon, si n te ka refè l, n ta refè l ankò. Si n te ka refè l, n ta refè l. N ta fè l 50 fwa. Mwen ta pran 3 moun, sa fè 4, se vre? Bonswa. Waw! Gade, gade. Ah, mon Dieu! Fèk nan non la, cheri, fèk nan non la. Di m, m sot fè l deja yon fwa. E pou li, ou pa ka fè l ankò? Nou abòne avèk chanèl la? Deja, cheri. Waw, mwen vrèman kontan paske nou ankouraje m. E m ap tou pwofite di tout moun al abòne avèk chanèl Dayana Best la, nou p ap regrèt. Ey, m di l deja, ey. Dayana Best. Dayana Best. Epi n ap jwenn anpil bèl videyo sou chanèl la. Like, epi abòne. Pataje. Kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè. Baw.